Alò, nou pale de comment. Gon seri de moun ayisyen m ap gade pou m wè sou YouTube, yo di w pase wè m, m ap pase wè w. Kòman pase wè m, m ap pase wè w lan? Moun nan ki sa l vle di? Moun nan vle di ke e mwen vin sou YouTube channel ou an, mwen wè w, mwen ba w yon like. Manti, li pa t gad videyo w lan vre. Pa ba yo manti, pa ban m manti, m konnen e manti w ap ban mwen lè w di w ap pase wè m nan, ou pa pase wè moun nan vre. Ou jis kòmanse klike sou videyo l lan, ou gade l pou yon 30 segonn, banm, ou klike sou bouton subscribe lan, epi w ale ou di moun nan ou te pase wè l. Manti, ou pa t pase wè l. Alò, an nou sispann avèk bagay pase wè m ma pase wè w lan, paske trik sa a li pa mache de nos jours, paske YouTube gen yon bagay ki rele YouTube algorithm, ki se YouTube algorithm lan, li se yon ansanm de pwogram, se pa yon sèl pwogram, se yon ansanm de pakèt ti pwogram ki la pou l idantifye kisa moun yo ap fè, ki enterè moun nan genyen lè l gade videyo sa olye de videyo sa, èske se plis videyo funny moun nan gade oubyen videyo politik, epi YouTube li menm l ap pote videyo sa yo bay moun ki enterese a. An nou di nou p ap kontinye avèk bagay pase wè m ma pase wè w lan, se jis kreye de bon konteni ki enteresan, epi otomatikman, natirèlman, moun ap pase wè w. Paske lè w ap gade pou wè, gon seri de moun, yo pa nan pase wè m ma pase wè w, e lè w gade pou wè videyo yo ap mache trè byen. Videyo ap mache trè byen paske yo respekte prensip YouTube yo. 1, nou te pale de community guideline lan, respekte dwa dotè yo. Nou pale de tout sa yo. Alò mezanmi, an nou sispann avèk bagay pase wè m ma pase wè w lan paske li pa mache, an nou sispann avèk li. Li p ap mache, li p ap mache e li p ap mache. An nou fè li bon, kreye good content, kreye yon niche. Nou pral pale w kisa ki yon niche sou YouTube. Kisa ki yon niche nan YouTube? Yon niche se yon tèm ke yo itilize sitou nan YouTube ki pou di men nan ki espesifikasyon moun nan ye, men nan ki branch moun nan ye. Ou pa ka ap kreye videyo sou YouTube epi w ap kreye videyo pou spò, w ap kreye pou politik, w ap kreye, ou fè yon bouyi vide, ou fè yon pwason kraze nan bouyon. Ou pa kapab fè sa, ou sipoze, si w ap fè bagay ki, si w ap fè videyo ki an rapò avèk beauty, ki an rapò avèk fashion, mòd, makiyaj, bagay sa yo, bote, fashion, ou fini. W ap fè bagay, videyo politik, ou fè videyo ki an rapò avèk politik sèlman. M di moun fè bagay twòp, mo bagay la m sipoze, se sa ki yon nich. Fokis nan yon sèl tip de kategori de videyo e pwodui l plis, rete ladan l, epi moun ap vin jwenn ou natirèlman. Dakò, se sa mwen te genyen pou m te di nou. N ap wè nan lòt pwochen videyo.